Langyèt! Kòman w nèg sòt? Pa pale de sòt monchè. Sa vle di sa e fason paran m leve m nan bòs. Kòman paran w leve w? Paran m pa vle m kopye sou moun bòs. Esplike m kòman l pa vle w kopye sou moun. Paran m di m konsa, depi m fè yon bagay moun fè l, l ap tiye m si m pa kopye sou moun. Ou konprann? On moun apa w ye, pwouve m si w se yon moun apa. Ou se yon moun apa monchè. Ban m di w bagay. M pral pwouve w. Wè, pou m di w ke m se yon moun apa, menm manje moun manje m pa manje yo frè. E ki manje w manje menm? So e ti grenn bwa m, ti fèy mwen, ti bagay sa yo m manje frè, ou konprann? Kèt men. Jan m renmen madanm mwen sa men, ou kwè m ap ka ba ou sa men? Ah monchè, ou kapab monchè, patnè m ou ye. Ey men non. Men mèsi kolonn, ou wè sa a e sou a soupe pou pita, ou konprann? Ebyen, lè w fin manje l men, sa w ap bwè? So, ou wè mwen, ou konnen m pa janm bwè menm bagay a moun. M bwè lwil motè frè. Lwil motè menm? Yeah, bagay sa m bwè. Ebyen, lè w fin fè filo menm, lè w fin gran nèt, ebyen, sa w pral aprann? So, lè m gran, m pral aprann blan. Baba!